Bon bebe, gade kòman n ap viv. M pa ta vle pi devan pou nou boule relasyon nou ta gate non. Ah cheri, ou pa fè m konfyans bebe? Wi, m fè w konfyans men m pa fin fè w konfyans 100%. Cheri, m p ap janm aksepte m fè yon bagay konsa paske m pa vle pèdi w non pli. Pase nou menm gason, nou menm nou mèt tande nou di nou p ap fè fi abi. Pase demen si Dye vle, fwaye an nou toujou gon pwoblèm ladan. Men fò w aksepte cheri, m te fè w yon pwomès ke apre ou m pa bezwen lòt moun nan vi m ankò paske se ou ke m chwazi. Ou si? Wi cheri. Gade kijan m ap byen viv cheri, ou panse lòt moun bagay konsa cheri. Text me now, my baby. Oh shit! Oh shit! Hey! Sa mwen la? Manti, se pa vre. Se pa vre. M pa ka wè istwa sa. Jamè. Jan misye pran pòz jènjan isi a, misye pran pòz se li k pou gen tout fanm. En en, sa pa ka pase konsa. M gon plan. Mwen fout kraze sa. Mwen kraze l. Misye oran twòp. Ah bebe, ou pa bezwen, m p ap Ricardo, e pa vre, e pa vre. Eh eh. E ou k ap fè despektan sa nan zòn nan? Hey Wey, dololo dip tibidi. Se pa jan w pa sou ransye mesye. Yo, kote vin bèl grimèl sa? Ah monchè, ah, mwen depi lontan m konnen se ransè w ye monchè. Ransè m ye? Mari. Ou fè bèk ou pale fò men. Ah monchè. Yo. Kilè w sot bwè menm? Koko cheri, ou gen kè ou chita ap vakabon sa la? Wi se mari m li ye, m gen anpil tan ansanm avè l. Misye vakabon ye, li pa dous, li pa dous, li vakabon. Ah monchè, toujou dekraze relasyon moun nou menm depi nou wè moun ap byen pase nan yon moman nou toujou kanpe pou nou boykote relasyon moun. Yo! Baz, ou wè sa ou pap ka kraze non frè. Yo, poze son tande men, poze son, relax ou, relax. M wè mari w make relax, relax. Se pa zanmi w. Yo, poze m pa rele detekte men. E kote w rekonèt li bebe? E kote w rekonèt li? Yo, cheri, misye konn ay de graton di li lakay la. Oh shit! Poze son, ou bliye ou konn ay de graton. Graton grannanm yo. Ah monchè, depi m bwè sa m ap bwè. Poze son, sa w ap bwè. Pise bourik. Ah monchè, depi m Sa w ap fout bwè. Mwen menm lè m lakay se ji blennde m bwè. Ou menm m ap pale avè w se tande m. Cheri, cheri tande m. Ah monchè, ou lòk monchè. Men madanm misye ap mande pou li lakay la. Tou pre kay la, tou pre lakay la se la madanm misye rete. Poko, ban m fin pale. Wi m ap koute w. Ou wè cheri, misye marye. Gade m, gade fanm nan pandan m ap pale, gade fanm nan. Misye marye. Misye gen 6 pitit. Misye gen 6 pitit avèk fanm nan. Gade yon sezisman. 6 pitit. Ou pa menm okipe yo. Ou pa fout ba yo ak de nesans. Misye son a, a monchè detekte. Ou pa ba yo ak de nesans, ou pa ba yo batistè. Detekte lè goute yon ti bagay. Cheri, pa, bebe, èske w konnen mari w t ap fè sa, cheri? Pa okipe l, cheri. Konnen, Misye se konsa l toujou ye se de menm moun. Li pa fè manti, Ricardo, li pa fè, ou pa gen dwa pou ban m tout manti sa yo. Pou gade jan nou chita la n ap pran plezi, lèpi se tout manti sa yo te ban mwen, Ricardo. Ok, pou jan n ap pale alèz la bebe. Tout manti sa yo te ban mwen. Èske w panse m t ap fè yon bagay konsa? Eben, tout manti sa yo te ban mwen. Cheri, m pa kache di w. Non, tout manti sa yo te ban mwen. Wi, wi, li gen 6 pitit. Hein, sa w panse? M fè byen pou ou. Mwen di madanm ou.